Ou menm k ap gade videyo sa, n ap mande w pou w kapab abòne ak chanèl lan epi pataje, peze ti klòch pèsonalize an, w ap etire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Mèsi paske w ap pataje videyo a, w ap kòmante e w ap abòne ak chanèl la. Mèsi, tchaw tchaw pou yon lòt videyo. Nan jounen koulè sa frè. Wa ti grimèl la menn. Se moman frèm, se tout bagay frèm. Dexter, Dexter nèt frè, Dexter. Lekòl la te bon papa. Answit frèm, m pa konn kòman lekòl la ye ankò frè. Men pwofesè a gon kou pwofesè a fè m pa konprann kou sa. Ah monchè baz, yo baz, pandan m ap di sa gon ti fanm baz, m te konn pale avè l baz, mwen manzè pa vin lekòl la, m pa konn sa k fè sa menm. Petèt li ka malad. Baz, bèl ti fanm baz, ti sexy anfòm, bèl moun baz, m sezi baz. E li nan pye frè. Oblije kanpe, oblije kanpe. Ke lò poko konnen, oh, oh, ke lò poko konnen, ke lò poko konnen. Zanmi m bay nou malèt, zanmi m nèg pa Yo, baz. Men li menm m t ap di w la, men mwen se pa vin lekòl la, men. Baz, moutre w baz, ann ale papa. Baz, moutre w bèl moun baz. Gon lòt fason baz. M pral kanpe pou m wè si l ta vin salye m. Depi sou koulè l gentan wè l papa. Wè manzè, jan w wè la l se yon moun ki dwòl. Li pral poze w kesyon, ou menm ou konnen w pa konn anyen lekòl. Ou kap reponn papa. Kretin! Ou kap reponn Ou konnen w pa konn anyen. Kretin monchè. W al jere sa zanmi, men manzè ap vini. Pa konn anyen. Woy! Timoun yo! Tèt chaje m pral lekòl jodi a, sa yo pral di m la menm? Oh! M pral eseye rele yo m wè. Pou n tann limena, pase limena ap vini fò nou. Yo, pa reponn non zanmi, ou konnen w pa reponn. N ap tann limena la papa. Ey! Vin m pale w. A pa nou t al lekòl maten an? Vini non, oh, e pa w ret lwen, oh, pa ba nou respè menm, sa k pase? Wi, sa ki la? Sa k gen menm demwazèl? Sa k ap fèt? Se patnè m wi. Sa fè lontan menn, sa k regle? Nan ki klas li ye lekòl la? Oh, misye ap fè segond kounya l pral nan lafilo. Ah, ou konnen la, ou konnen la pitit. Orè, e vibe la, vibe la. Tchou, tchou. Ah, sa yo gen la pitit. Tèlman Bagay nèt wi. Tèlman vye bagay sa ye, sa mal nan ti bòdi. Tèlman. Ah, m t ap gade egzamen yo, m panse l ka sòti. Mete l'homme au féminin mwen. L'homme au féminin. Ah, monchè, sa yon kesyon fasil, ou konnen m bon nan fransè. Mwen yèf la. Ah, monchè. La m pa konn l'homme au féminin, se la m fè. Gen rezon te di m kretin nan. M pa mal reponn non. Bon, wè, bon m pral fè yon fraz avè l. Pa egzanp, ou di e. Pa egzanp. Pa egzanp, ou di, je suis une grand lame de femme. Sa l ye blòdè? Rete.